Anfèt, jodi a nou pral wè dezyèm pati nan videyo a. E m kwè depi ke ou tande vwa sa, ou konnen se chanèl pa w la ki se Wout Konesans Richès Enfo. E pa bliye nan videyo avan, nou t ap montre kòman ke ou kapab rive fè yon Pix. E si toutfwa ke ou potko gade li, ou kapab ale gade l. E nou pral fè yon ti Nou pral fè yon ti retounen e pou nou kapab antre nan videyo swivan, ok? Alò nou pral fè yon ti revizyon. Kisa ke nou te di w? Nou te fè egzanp lan pou ou avèk yon email. Pa egzanp, nou di w ke lè ke ou antre sou aplikasyon an, w ap vize kote w wè ki make Pix. Ou konprann? Ou annafè avèk opsyon sa a sèlman. Ou peze li. Epi ou prale kote ki di transfere la, ki se transfere. Epi ou sèlman ou peze sou li. Ou wè la, nou te di w ke ou kapab chaje a li menm, li kapab yon CPF, li kapab yon CNPJ, li kapab telefòn, li kapab email, ou chaje aleyatwa. Nou te di w ke chaje aleyatwa li menm se e bank lan ki ba ou l otomatikman. Ou konprann? An ka ou pa ta vle itilize youn nan sa yo, ebyen li tou mete yon chaje aleyatwa pou ou ki disponib, ou kapab itilize l kòm chaje Pix ou. Ebyen, pa egzanp, si yon moun voye yon nimewo telefòn ba ou, pou kapab fè yon Pix pou li. Pa egzanp, ban mwen mete youn ke mwen gen nan tèt mwen, 54, fò w toujou mete 9 la 2 fwa. Ok? E 96, 46, 74, 25. Tout sa e chaje li ye. Si w ta vle voye yon ti kòb mwen tou, pa gen pwoblèm. Oh, sa yo di m li pa bon. Sa k pase? Ah, ok. 9 la ale 3 fwa. Ok. Epi ou fè kontinye. Bon, la yo di m yo pa lokalize chaje a. Ok, ban m mete yon lòt. Ok, kounye a la m ap ekri yon email. Pa egzanp, piske mwen m konn abitye ekri l nan telefòn nan, li tou parèt la. Epi, kisa m fè? Epi m fè kontinye. Ok? Epi sa ki enpòtan, fòk lè ou fin rantre l, fòk ou wè non moun nan parèt. Konprann? Ou wè? Non an parèt, epi email la parèt, epi enstitisyon kote w ap voye kòb la, l parèt. Si se li menm, w ap di wi, w ap kontinye. Si w wè yon lòt non moute, ou mèt cancel la, pa kontinye. Ok? Epi apre sa, l pral mande w mete kantite kòb la, mete modpas ou, baton. Ok. Lòt, se te jis yon ti revizyon. E lòt opsyon ke nou pral montre w. Pa egzanp, e ou antre nan yon makèt, ou pral achte yon bagay. Epi yo di w ke e opsyon ki gen la pou kapab peye, se pa Pix. Bon, oubyen ou pa gen kòb sou ou, ann itilize mo sa pito, ou pa gen kòb sou ou an espès. E ou pa genyen katon bank lan nan men w, e telefòn ou ki nan men w, ou gen entènèt, aplikasyon sou telefòn ou, e ou gen kòb sou aplikasyon an, ebyen w ap peye pa Pix. Vwala ke e yo fin jere QR code la pou ou, pa konnen kòman pou peye, paske w apèn ap itilize Pix, ok? Ebyen, w ap vini nan ti opsyon sa ki sou kote a. Ou sèlman peze l. Konprann? Ou sèlman peze l, epi ou li QR code la, yo ba ou nan ti makina, epi sa w tande a, li tou pran l pou kò l, epi l tou monte kantite kòb la, epi ou fè kontinye, ou peye, epi apre sa ou mete senha w, byen rapid, ou peye. Ok? Lòt bagay ankò nou vle moutre w nan aplikasyon sa. Pa egzanp, ou konn pa ka sòti pou ale nan yon famasi pou al rechaje telefòn ou. Ebyen avèk menm kòb ke ou genyen sou kont sa, ou kapab itilize l pou kapab mete kat sou telefòn ou. Ok. Men opsyon an. Opsyon an, avan menm li pa, ou pa p rantre nan Pix nan non fwa sa. Li se twazyèm opsyon nan aplikasyon sa. Atansyon, tout aplikasyon yo gen mòd konfigirasyon yo. Ok. W ap antre kote w wè k make Recarga du celular. M kwè apati de jodi an, ou pa prale nan famasi ankò pou al rechaje telefòn ou. Ok. W ap vini la. W ap mete DDD a ki se kòd vil lan. Ok, pa egzanp, nan Rio Grande do Sul la, yo kòd sa li bay li fèt pa eta nan peyi Brezil. Nan Rio Grande do Sul la, nou konnen se 54. Epi nan São Paulo, nou konnen se 11. E mete 54, pa egzanp, e fò toujou met 9 la. 84 25 79 17. Ok. La m met nimewo a epi m ap kontinye. Kounye a la, sa ki enpòtan, fòk ou konnen ki operador. Ou konprann? Fòk ou konnen ki konpayi sim ou an ye. Bon, sa yo mwen menm se premye fwa mwen wè sa yo. Ou konprann? Men sa ki plis fonksyone, se Vivo, TIM, Claro. Ou konprann? Bon, sa mwen Correios. Bon, sa yo pa enpòtan. Anfèt, ou chwazi konpayi an. Ou konprann? Ou chwazi konpayi an. Kounye a, lè ou fin chwazi konpayi a, yo tou di w men kantite kòb ke ou kapab rechaje. Ou wè, 20 reais, 30 reais, 40 reais, 50 reais, 60 reais, jiska 100 reais. Ou konprann? 30 reais, yo di y ap ba ou 1 gigabay de bonis, 3 gigabay, pa pa pa. Ok, si ou fè yon plan 20 reais, ou chwazi l, ou peze sou li. Apre sa ou fè kontinye. Ou konprann? Kounye a la, lè w fè kontinye a, otomatikman m peze pagar la, m tou fè plan an. Ou konprann? M ap peze li, lè w fè pagar, men m byen kwè yo pral mande w pou mete senha a, ok? Kòm etan done ke mwen menm mwen p ap fè rechaj, m p ap tante peze sou li, ok? E gen lòt bagay ankò nou gen pou n fè yon lòt videyo ankò, nou pral montre w pa egzanp si w achte nan yon mercado online, tankou Shopee, Mercado Livre, e lè w fin kopye kòd lan, lè w vini nan aplikasyon an, kòman w kapab peye sou menm aplikasyon bank ke w genyen an. E kòman ou kapab peye yon boleto, ou kapab peye kouran, se menm pwosesis yo, ou konprann? Sa yon ekip sèvis ke bank yo ofri jounen jodi a ke ou pa bezwen kite lakay ou pou w al pran yon pakèt sèvis deyò. Ok, si w te renmen videyo a, pa bliye abòne, like, kite yon kòmantè pou nou. Tchaw, a la pwochèn.